Bonswa frè m, kouman nèg ye? Depi avanyè m ap eseye rantre an kontak avèk ou, men malerezman bò kote pa m nan, sistèm Digicel la pa twò mache. Sa vin fè mwen oblije mande yon zanmi ban m kèlke minit nan yon voice, m espere nenpòt lè ou gen tan, w ap gen chans tande m. Wi frè m, sa se Ergens k ap pale avè w. Depi avanyè manman m pèsiste m li di ekri w oubyen rele w pou nou ka pale. Depi apre ou fin vwayaje nan sikonstans nou tout konnen gran frè, m ap fè w konnen ke bagay yo vin 50 fwa pi grav. Wi, ou sonje sou katye a se te nou twa nan tout jèn gason ki te kwè nan rete lekòl. Mwen menm, ou menm, avèk Ti Jak. Wi frè m. Ti Jak te konstate li wè w al nan lapolis plizyè fwa ou pa janm reyisi, ou chwazi ale nan Repiblik Dominikèn san papye. Mwen menm ki pi gran pase l e ki rive pi lwen pase l nan etid inivèsitè, mwen kontinye ap etidye nan balèn leswa, wi, paske pa genyen kouran. Mwen depoze CV anpil kote, jamè jwenn travay. Ti Jak bay vag wi frè m. Ban m esplike w. Li chwazi ale nan baz 5 segond, selon li menm, li desi anpil e li regrèt li pa t pran desizyon sa a byen avan. Malgre m fè l konnen lavi l p ap long rete nan batay la, li di m se te deja yon mò ki t ap mache paske se egziste l te egziste, li pa t janm ap viv. Mwen menm pou mwen n ap pale a la frè m, kalamite, mizè, nou konn tout deja, nou sèlman rete bout souf la. M t ap bliye di w, nou te oblije kite plenn nan wi, akoz afwontman nèg 400 mawozo ak chyen mechan. Tande frè m, èske w sonje lè manman m te rele w li te di l ap eskonte yon ti kòb pou l fè komès annatandan ou jwenn yon ti travay pou voye l remèt li? Frè m, w ap etone lè m di w, nèg yo te boule mache a, epi tout ti komès manman m nan te boule. Frè m, pou an ap pale a la, nou te tante ale Leyogàn. Men, batay la te rèd nan Matisan, lapolis ki t ap tante reprann kontwòl komisarya a, ebyen, nou pa t ka pase. Nou te di ba nou ale nan nò, nan rive sou wout nasyonal nimewo 5 lan, anba Gwo Mòn, bandi ak zam te kanpe nou. Yo fouye bis la pran tout sa nou te genyen. Pou an ap pale a la, nou oblije rete nan kapital la kache kay yon moun, ebyen kout bal pa sispann fè mikalaw. 6 è de laprèmidi, nou oblije rantre paske ou konnen kijan bagay yo ye, si yo kidnape nou, nou p ap gen anyen pou nou ta plane oubyen vann pou nou ta libere. Frè m tande byen. Èske w sonje matant nou te konn al pase vakans lakay li Laboul la? Wi, matant Janèt ki an Frans lan. Ebyen li te di nou ale nan kay li a Laboul. An arivan nou gen yon bon samariten ki te di nou pa menm bezwen pwoche paske bandi Ti Makak yo te deja pran kontwòl kay la. Wi, matant mwen li menm deside bay vag paske li pa yon gwo zotobre, se te yon malerèz ki t ap fè efò, li tou kite kay la pou nèg yo. Wi, depi l fè 6 è nou oblije rantre wi frè m, paske si yon malè rive nou, pa genyen lopital, pa genyen doktè, pa gen pèsòn ki ka pote nou sekou. A wi, fòk nou di w sèl lopital jeneral ki t ap fonksyone frè m, ebyen lopital jeneral nou konnen lè w antre la, tout sa ou dwe bezwen pou swanye w, se achte pou al achte l deyò. Ebyen yo kidnape yon gwo doktè nan lopital jeneral ki se doktè Pierre Pierre, yon ansyen kad ki kwè ke lopital jeneral ka tounen sa l te ye a, frè m fò m di w ke jiskaprezan bagay yo vrèman difisil. Wi, anpil timoun bò lakay la ap soufri wi frè m. Doktè Augustin Benetti se yon medsen k ap travay nan lopital Sen Damyen, yon pedyat. Ebyen yo kidnape l malgre tout sa fanmi l fè, yo pa janm libere l. A wi, gen anpil moun ki malad nan dan. Gen anpil moun ki malad nan bouch. Jèn doktè sa ki te ka reprezante Ayiti alechèl entènasyonal, doktè Mackendy, li t al tante reziste an yon tantativ kidnaping frè m. Ebyen yo asasinen l wi. Fò m di w pandan nou t ap pale de Laboul la, enspektè Dany Toussaint se te yon nèg ki te gen anpil volonte, anpil konbativite pou l te batay. Malerezman, konplo pi fò pase wanga, yo te konplote yo touye enspektè a. A wi, jiskaprezan yo kontinye ap pale de lanmò batonye Dorval, anyen pa janm fèt. Menm prezidan an, se lakay li yo touye l wi frè m. Sa vle di se pou moutre w pèsòn pa epanye nan sa ki genyen la. Frè m, bagay yo vin pi difisil paske menm plan ki te 15 goud pase plis ke 35 goud. Wi, bagay yo vrèman difisil. Tout sa moun genyen yo oblije ap vann li pou kite peyi a. Mwen menm, sa k fè m rete la toujou, se paske m pa genyen, mwen oblije reziye m. Jan m di w la, se rezistans m ap fè, paske Ti Jak rele m vin jwenn li kote l ye a. Frè m, pa bay tèt ou pwoblèm kote w ye a paske papye w poko fin kòrèk, se ti djòb mason w ap chèche, ou gen madanm ak pitit, manman m li menm, w ap fè tout sa w konnen pou voye ti tchotcho ba li. Men sèl sa m ap di w, si yon jou ou ta wè m pa janm ekri w, m pa janm rele w, si yon jou ou pa janm tande m ankò, swa mwen antre nan gang, bandi parèy mwen fizye m, oubyen lapolis, oubyen endiyasyon m jwenn sou wout mwen sèvi katouch pou etenn souf mwen. Frè m, mwen voye plis ke 5 minit ak 25 segonn ap pale avè w. Mwen di w, pran san w, pran tan w, tande frè w k ap pale. Jan m te di w la, se yon bon samariten, yon bon pwochen ki te prete m telefòn li pou m te fè ti pale sa a avèk ou. Paske nou menm, mwayen an pa pèmèt pou n ta gen yon telefòn entèlijan pou m ekri w. Ebyen frè m, m ale. M ale, n a gen chans pale ankò, men se si mèt peyi w, nèg ki gen zam ilegal ki ranplase lajistis an Ayiti, ban m chans sa. Oke frè m, ke Bondye pwoteje w, mwen renmen w anpil.